kòmanse a kole apre. Ok, anfèt, hello guys, e se yon reyèl plezi sa ye pou nou avèk nou maten an. Anfèt, n ap remèsye tout moun ki toujou an kèlke sòt ankouraje nou ak travay n ap fè a, ki toujou abòne, bay nou yon grenn vi, yon grenn jèm, yon grenn kòmantè. Chak fwa w fè sa, ou ankouraje nou pou nou travay plis e nou toujou panse a ou. Anfèt, nou akonpanye maten an avèk. Non pa m se Lambert Dieu Merci, ke tout moun konnen deja se El Loco. Non pa m se Lambert Wismith, non datis lan se Jerry. Bon, mwen menm se Davidson Compère, dit Maken, men tout moun konnen non datis la se Maken, atis ki toujou ap travay pou pote bon bagay pou nou, pou fè kè nou kontan. Mèsi. Tout moun konnen non pa m se Kesnel Voltaire, non datis mwen se James, atis nou renmen anpil la. Mwen m se Lambert Police, tout moun konnen sou non Son, non datis la. E nou ap travay anpil pou n pote bon travay pou nou. Se staff Bal Production ki avèk nou la maten an. Se atis nou yo ki reyini la pou anonse nou gwo nouvèl ke yo gen pou nou. La couronne du pouvoir. E se pou mwen menm se yon gran mèsi paske akoz de fanatik yo m kapab di nou arive jwenn abòne an ke n ap chèche sou YouTube lan. M vrèman santi m kontan le fèt ke m santi nou toujou panse avèk nou. San nou menm m kapab di travay la li menm li pa ka fèt san fanatik yo. E se yonn nan respè ke yo ban nou e nou menm tou m pa ka di si m di mwen renmen nou, m chèche pou m kapab jwenn yon mo ki plis ke renmen ke pou m te di nou mèsi de sa ke nou fè pou kouraj ke nou bay nou paske travay la pa piti. N ap kontinye travay epi pou nou ka pote plis siksè e m santi ke ki ap fè nou plezi tou. N ap panse e n ap kontinye travay, m mande nou pou nou toujou abòne, ke yon fanmi, yon zanmi, kèlkeswa moun ke ou te kapab ye a, paske toujou ban nou love la, paske nou merite l, bon, nou fè anpil efò pou nou rive la a, e fanatik yo toujou avèk nou, m panse ke nou, m ap sede plas la avèk yon lòt aktè pou pale plis toujou. Bon, mwen vrèman santi m kontan retwouve nou paske se anpil tan. Nou va fè yon ti pale ansanm ak fanatik nou yo. Depi aprè nou ta pral lage premye pwojè nou te gen an, nou te fè sa. Nou pa janm fè sa ankò. Bon, se yon gran jou, paske jwenn 1000 abòne sou chanèl la, se yon bagay ke nou t ap tann lontan. Nou di fanatik yo mèsi pou sa ke yo fè pou nou, pou akonpanyman an. Nou mande pou toujou akonpanye nou paske travay nou gen pou nou fè, li plis ke sa ke nou fè jodi a. Si ke nou wè nou fè sa san ke nou poko te gen 1000 abòne a nou wè travay ke nap fè, pi devan bagay la pral vin pi bèl jan ke l ta dwe ye a. Nou mande abòne, ede nou pataje, se sa, se inik fason ou kapab ede nou grandi, pou nou kapab rive kote nou vle rive a tout bon vre. Mèsi a chak grenn fanatik ki abòne. Epi ou menm ki pa vle rate pwojè sa, se pa ezite abòne, pataje, kòmante lè pwojè sa soti pou pa rate l. Epi malè a ou menm ki rate l, si w rate pwojè sa, sèke ou konnen w rate pi gwo feyiton ki kapab genyen pou nouvèl ane a. Se sa wap pou ankouraje nou plis. Bon map mande nou pou n gade videyo plis, se sa kap ankouraje nou ak travay la e pataje yo, lè sa ke nap rive kote nou vle rive a. Ankò yn fwa bonjou bonswa map felisite chak grenn moun chak zanmi nou ki abòne ki toujou ban nou love la sou youtube la donk m di nou mèsi anpil epi tou pa bliye toujou al gade videyo nou yo toujou pataje yo toujou abòne epi tou pa bliye kòmantè yo epi tou toujou envite yon zanmi fanmi ki pou toujou al gade video nou toujou lage sou youtube epi tou pa bliye ke pwojè sa nou pral lage a se yon trè bèl se yon trè bèl pwojè ke l ye bon m pa ta vle pou yonn nan nou ta rate pwojè sa toujou al gade l toujou ban nou love la e m di nou mèsi mèsi bokou. Paske nouvo pwojè nou gen n ap lage la a. S on pwojè tèt chaje paske ap gen bagay. M swete nou motive an foul. Toujou gad videyo yo pou nou. Paske pwojè sa pap gen rans menm. S on pwojè nou tout met tèt ansanm pou nou travay sou li. Pou nou pote yon bon bagay kote tout moun ap renmen l. Paske mwen menm m kwè depi m parèt s on bagay tèt chaje nèt. M la deja epi m konnen nou tout dèyè telefòn nou n ap an foul pou nou gade sa k pral vini an ki se la couronne du pouvoir. P. Bon, fò m kapab di ankò, yon gwo mèsi a chak grenn fanatik. Chak tan m fè yon ti pale, premye mo pou m kapab di, m va toujou di mèsi paske san nou menm, staff Bagy Production pa t ap pwodui anyen. Paske se vre nou soti lwen pou nou rive la, men nan lavi pa gen dekouraje. Tout sa ke w ap fè toujou met yon kwayans nan ou menm e ki ka admèt ou rive demen si Dye vle kote w ta vle rive a. Se vre m konnen chemen an li difisil paske se youn nan bagay ke w toujou tande granmoun ap di. Chemen siksè toujou difisil. Paske se youn nan bagay depi se moman pou w ta rive pou w reyisi, w ap toujou jwenn difikilte. E m ka konprann, nou konnen staff la li gen anpil moun ladan l, kote ke nou wè nou gen aktris nou yo ki pa prezan. Toujou met sa an tèt, gen difikilte nan lavi, sa vle di nenpòt sa ke w ap fè w ap toujou jwenn difikilte ladan. E yonn nan bagay m ap toujou di a nou chak grenn moun ki toujou ap gade videyo nou, ki toujou ap pale de staff Bagy Production an, kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa peyi kote ou kapab ye a, mwen konnen ou toujou ap gade nou, bon. Mwen vle nou ankouraje nou plis ak travay ke nou gen n ap fè a. Nou gen yon pwojè ki se La Couronne du Pouvoir. Pwojè sa a, m pa di a 100 pousan n ap satisfè, men m panse menm sa 80 pousan, n ap santi ke li yon bagay. Li pale de forè, dragon nwa, sa vle di n ap jwenn tout sa ladan l. E se yon bagay, m ka di w, malè. Pou mwen menm, m pa di ke m, jiska mentnan m pa ka di nou m nan La Couronne du Pouvoir. Men m panse kanmenm n ap wè aktè pa nou an. Dakò. Afè se pa satisfè 100 pousan an m pa ladan l. Si yon moun pa satisfè 100 pousan, se ke ou pa ankouraje moun. Paske jan ke n ap pral travay sa, jan ke n ap mete, se yon bann konesans k ap mete ansanm pou ki reyalize pwojè sa. Deja se yon gwoup jèn ki gen talan depi nan kòmansman feyton Soufrans Lavi m. Tout moun te wè sa, Soufrans Lavi m te rive sou tout moun. Sa ka rive feyton an te mal pase nan men nou. Men tout moun te wè te gen talan, te gen moun k ap panse. E kouwòn pouvwa, kouwòn, lakouwòn ti pouvwa sa ap vrèman pi frajil pase Soufrans Lavi m. Meyè fason fè l ap pi frajil paske gen 2 kan ki ladan l k ap frape. 2 kan sa yo se 2 kan malè, kote ou pral wè tout sa ke ou ta dwe wè, tout sa ke ou ta dwe konnen nan vi a. Se tankou m te ka di se yon reyalite ke ou pral viv nan lakouwòn ti pouvwa. Ann nou abòne, ann nou gade videyo yo pou nou kapab avanse pi douvan. Mèsi. E ou menm ki pa gade feyton sa ou mèt konnen ou rate yon pi gwo pwojè. Jan ke m sot di w la, se pwojè moman an, se pwojè ki pral fè hit pou ane a, se La Couronne du Pouvoir. Se depi kòmanse mobilize, mobilize zanmi w, fanmi w, paske pral gen bagay jan ke m te di w la. Epi staff la ap toujou travay pou nou, nou toujou ap panse pou nou, anfèt, pou ke nou kapab pote de bon bagay pou nou, konnen. Depi w gentan wè Bagy Production, ou gentan wè siksè. Nou se èg. Nou pa nan level papiyon. On love. Fanatik yo. N ap toujou pi wo.